Ah, Izolan fè l al pote plent pou moun. Wè peyi sa, mesye, a mond sa, mesye. Kiyès Izolan ye pou l ap pote plent pou moun? Valè dega Izolan fè nan peyi sa. Izolan kounye a ap pot plent pou moun. Ou fè yon pakèt dega lan yon peyi, w ap pran kòb nan men boujwa, w al atake yon prezidan menn. Kounye a w ap pote plent pou moun. Pou kiyès w ap pote plent nan Izolan? Sa w fè anndan paryaj pa m, ou ban yon pakèt tripotay. Se yon pakèt moun ki te gen biwo nan paryaj pa m, ou pran tout biwo yo pou anrichi tèt ou. Kounye a w al pote plent pou moun. Ou pa t bay zam vre? Ou pa t bay zam vre? Lè m te di w te bay zam, nou te bay Adli zam wi. Adli a bato, ou te bay zam vre. Krisla k ap pale a, al pote plent pou Krisla. Al pote plent pou Krisla Izolan. W ap vin pote plent pou Dadou, pou Minel. Izolan se kò w la tande menn. Moun ki pa konnen w menn. Al pote plent pou Krisla. Valè dega w fè menn. Kounye a w vin pran pòz w al pote plent pou moun. Kiyès ou ye Izolan? Kiyès ou ye Izolan? Se pa gang ou ye? Se pa gang ou ye Izolan? Al pote plent pou moun. Se dam, Izolan k ap fè pil radòt bay moun zam nan kan Ajid Celestin, fè yon pakèt dezòd nan peyi a, kounye a Izolan vin pote plent pou moun. Sa w fè nan paryaj pa m Izolan? Bon defwa w konnen m mye konnen w tou. M mye konnen w. M mye konnen w ke tout moun. Y ap di w tout moun nan, m pa konn pou zanmi w yo wi. Moun k ap di w, ou bon moun vre wi, ou fè yon pakèt zanmi w vwayaje, men ou fè yon pakèt mal tou menm. Ou fè yon pakèt mal pou w anrichi tèt ou. Sitou nan paryaj pa m. Gen bagay m p ap repete la, men ou fè yon pakèt mal pou w anrichi tèt ou, Izolan. Fèmen djòl tande w ap plent ou an Izolan al pot plent pou moun. Kiyès ou ye Izolan? Ou gang ou al pote plent pou moun. Ou pa gang ou ye vre?